2017, je dirais entre 2015, lè Daniel sot di l, se te arè de mò m mwen te siyen lè m te pale de kouran nan kanpay mwen. Dayè, kouran fè m fè kanpay ki pi long nan peyi, nan istwa peyi Dayiti. Se kouran wi ki mete m 22 mwa nan lari a. M te prezidan depi oktòb 2015. Men m pa t ka monte prezidan paske gen de konbin m pa t aksepte. Jodi a pèp la fè w konnen yo. E gen konbin m p ap janm aksepte. E gen konbin mwen di moun ankò pa janm reflechi yo pandan m prezidan. Vous suivez. Chak tan yon moun monte prezidan l ka konba pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa a pral sispann. E se sa k fè m te di premye me a, m te di l, m tande tout moun pran l, m ap redi l ankò. Pitit la, l ap fèt. E si se sezaryèn nan k pou fèt, kouto a men ni. M ap koupe vant la, m ap sove ni pitit la, m ap sove ni manman an. Se li m te di. E se sa m ap fè. M pa konn fè krim. M konn sove moun. E se li m te di, se li m ap fè. E se li k ap fèt nan zafè kouran la a. N ap sove ni pitit la ni manman an. Sa vle di, bistouri a toujou la pou opere manman an. Paske se yon operasyon k pou fèt nan sa nou ye a la. Jan nou ye a, pitit la p ap ka fèt nan kouch nòmal ankò. Se sezaryèn nan k pou fèt. E l ap fèt. Chak moun pran chaj ou. Yon moun ki pa vle l fèt tou, m repete l ankò, kanpe sou kote. Lajistis ap la pou ou. Paske peyi sa a nou twonpe l twòp. Se nou k gen lajan, se nou k ka pran moun pou ekri tout kalite bagay sou moun. Asasinen karaktè moun, detwi moun ak kout plim nan rezo sosyo. Sa fini. Jodi a m di, kanpay elektoral mwen te fè a kote m te di, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Se moman sa k tounen. M tounen nan moman pou m pale ak pèp la, pou m pale ak nou tou. Pou m di nou sispann. Sa n ap fè a, nou kòmanse fè l twò lontan. N ap fè l depi 17 oktòb 1806, nou tiye Desalin. Depi lè sa a, nou pa janm sispann fè l. Jodi a nou menm, pitit chòy ak kal lekòl, nou di sètase. E nou di tout moun kanpe, frennen. Se antant nou bezwen. Antant ant moun wouj ak moun nwa. Antant ant moun rich ak moun pòv. Antant ant moun lavil ak moun andeyò. Se sa n mande. Antant ant dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti. Se sa nou mande. E se li n ap fè. Si w pa vle fè l, n ap mete w sou kote. Paske fòk li fèt. Peyi a pa kapab ankò. Sèt istwa divize pou reye a, moman sa a fini. Leta, se li ki gen tout mwayen yo. E poutan, pou tande chak eleksyon, tèl kandida gen tèl gwoup. Se pou sa m mande